Ame ta blokando jiska nouvo lòd, pou de rezon no hay paso, kou akelo la jipeto, no hay paso, jiska nouvo lòd, pou de rezon todavía no hay paso. La se fwontyè dominiken an avèk ayisyen an nan Wanament. Se la ke nou ye, ayisyen yo menm ki pentire pati pa yo, pati pa yo a. Nou wè l ke la. Bonjou, jodi a se 25 onzyèm mwa 2022. Nou menm, nou menm Ayisyen yo, de tout fason la, nou menm depi lendi nou kòmanse pa gen kanpe pou jis prezidan dominiken sa pou jan y ap maltrete se Ayisyen yo. La jodi la, Vandredi sa a, nou gen nenpòt 4 jou la nou sou fwontyè a, nou pa dòmi tout lajounen, nou la pou nou revandike pou Ayisyen nou, konpatriyòt an nou yo ap maltrete Sendomeng. Jiska no jou la, jounen jodi pou kote m ap pale avè w la, nou jis pwouve, nou demoutre yo, nou renmen drapo nou, nou renmen se Ayisyen nou ye, nou pentire potal la an wouj e ble. Jiska prezan la, Depi lè sa m ap pale avè w la, menm moun paspò pa rantre. Gen sòti pou konpatriyòt an nou yo, y ap maltrete Sendomeng la. Se mwen menm ki te lage videyo ta fè mando, no hay paso, pou y ap pran nou kanmenm. Men jiska prezan la, m pran nouvèl, ni prezidan Paul la, ni majistra a, anpil grèv dèyè do yo. E, m ta di ankò jounalis, di nèg otou yo, met gason sou gason yo, sa y ap fè a pa bon. Chak lè y ale pou yo netwaye, pou yo ba yo pase, yo menm se wòch, se gè yo voye sou nèg Wanament yo, yo prèske pa pran nou pou anyen. Jounen jodi ankò, m tande nèg otou yo ay bare nèg machin Wanament yo nan wout Ti Koulin nan pou di machin yo pa vwayaje Okap e yo gen machin a yo, yo kite anndan. Bagay la pa osi fasil jounalis e n ap mande pou tout Leta ayisyen konsène yo ta prezan ladwàn la, ta prezan sou pon an, e li, pèp la fin vote yo, Nou pa wè yo tou. Nou pa wè depite, nou pa wè senatè, nou pa wè kenn moun pèp la te fin vote. Nou pa, nou menm nou, nou pa gen reprezantasyon. Leta ayisyen pa reprezante nou kòmsadwa. Dèfwa gen leta ki vin la, men se mesye yo ki nan mouvman an, se yo k kanpe 24 sou 24. Men kote majistra Wanament la? Majistra a, pou konnen m ap pale avè w la, m pa janm wè mesye sa. M pa janm wè mesye sa. Mesye sa pa janm parèt menm sou pon an. M pa janm wè, m pa janm wè mesye a. M wè vis delege a wòl move, men majistra a m poko janm wè. M pa konn si se Sendomeng li ye, si se sou sou a, ki kote li ye, si se laba San Pedro de Guadjo, El Post, m pa konn kote mesye sa ye. Èske jiska mentnan depòtasyon yo kontinye pa bò isit la? Wi, chak jou yo depòte moun yo, epi tou laverite, m wè bagay sa m byen kwè, m pa konn si se solidarite oubyen la, Yo resevwa moun yo, yo fè yon jès avè yo kanmenm, epi tou pou moun yo al lakay yo. Men mwen anpil moun ki gen moun, ki gen timoun yo kite Sendomeng, manman piti yo vini san timoun yo, y ap kriye, difèt ke yo kite timoun a yo, sa vle di chak jou gen yon nonm de moun yo depòte. Èske pa gen moun ki fè presyon sou nou? Nou vle pale de otorite ayisyen ki mande nou pou nou debloke fwontyè a, nou menm nou bloke nan zòn nan. Non, pou kote m pale ansanm avè w la, sa chak jou la, Gen moun ki vini pou ta debloke, men debloke a se pa konsa debloke a. Si tout fwa l te gen ta fè mando, ta blokando pou de rezon do, fò l gen yon rele pale kanmenm. Toutan pa gen yon bon reyinyon ki fèt, e pou jan y ap maltrete Ayisyen yo, pou sa y ap fè Ayisyen yo ankò dabò, mesye moto 3 woul yo pa gen kenn valè, e yo dwe gen valè konsekitivman, sezi moto a yo, fò tout bagay pale. Pale avèk pèp dominiken an, di yo, di pou kilè ou bloke fwontyè a la, jis kilè w la pou debloke. Anben, ta blokando jiska nouvo lòd pou de rezon do, no hay paso, kwakelo la jipeto, no hay paso, jiska nouvo lòd pou de rezon do, todavía no hay paso. Mèsi bokou. Dakò. Sa se Ayisyen k ap sòti Repiblik Dominikèn. Wè, Ayisyen yo k ap sòti an Repiblik Dominikèn la. La. Di l an panyòl, di nou kòman ou wè Ayisyen yo dèyè a, èske depòte yo depòte yo, sa k pase? Non, mwen m pa depòte. Kòman ou wè Ayisyen yo ap viv dèyè a? Kòman ou wè y ap viv avèk Ayisyen yo dèyè a? Bon, y ap viv mal avè Ayisyen yo se vre, men ou konnen se Ayisyen yo ye, depi w ilegal, pou w rive devan chèf la fò w oblije obe paske li gentan ame deja. Si li ame, ou menm ou ak de men w, chèf la kenbe w, ou oblije ap pral voye kou sou li, paske depi w voye kou sou li, l ap maltrete w. Paske mwen menm m pa menm jan ansanm avè tout moun, paske si imigrasyon pran m jodi a la kounya la, se lakay mwen m ap vini. M pa fè zak, m jis ap vini lakay mwen, yo di m mouton machin, mouton machin. Epi m fini, apre sa pa gen anyen ankò. Mèt ou di ke se moun po nwa yo plis maltrete e menm genyen ameriken po nwa ke yo depòte tou, yo pran yo pou ayisyen. Non, paske mwen menm pou depòte a pa fasilman, paske mwen m pa soti tou. Paske si m al travay, kote m al travay la, m tou rete la. Yo di gen moun ki, gen anpil moun ki legal, ki gen papye, ki al tcheke yo. Wi, yo jwenn moun, moun nan legal, moun nan legal, sitou pou polisye yo, moun nan legal, epi yo pran moun nan, yo mete l nan prizon. Sa yo, sa soti nan sans yon biznis. Imajine w si polisye a jwenn avè w la kounya la, l ap pran w, w ap peye prèske 1500, 2000 pèso, sa l jwenn nan, li pran l nan men w. Men nou antre avèk anpil bagay wi, sa, ou retounen lakay ou? Non, pa paske m retounen non, m jis vin regle yon bagay, apre pou m retounen. Ou pa pè pou yo depòte w? Yo depòte m jodi a, e lakay m m ap vini paske se yon pwofesyonèl m ye, konstriksyon m travay, m ka pa jwenn travay Ayiti, men yon jou m ka jwenn kanmenm. Se lakay mwen m ap vini, lakay m ka gen pwoblèm ensekirite, ka gen pwoblèm pou difikilte pou travay, men depi se vini m ap vini lakay m, pa gen pwoblèm. Nou wè gen anpil Ayisyen kòmsi yo ta tiye dèyè a, pa bò kote lakay ou, kote yo sòti a menm. Kòman w wè sa? Ou wè gen anpil Ayisyen y ap maltrete kanmenm? Bon, pou bò lakay, pou kote m soti a, paske m soti Santiago, bon, m pa tèlman yon moun ki soti san bezwen. Se sa k fè si m pa bezwen, m pa soti. M deja konnen kòman lari a ye, m oblije pwoteje tèt mwen. M pa oblije konnen kòman lari a ye pou m oblije pran lari ankò, pou m ap bay tèt mwen pwoblèm. Paske depi chèf la jwenn avè w, l ap frape w, l ap ba w kou, ou pa ka voye kou ba l. Ou pa ka voye kou sou li tou paske li ame. Ou oblije rete trankil. M rete lakay mwen, m pa soti. Si ka gen yon pwoblèm deyò a, si yo pa di m paske mwen depi m fin sot travay, m kouche lakay mwen, se mwen ki pran telefòn, m fè notis, m ap tande sa k ap pase, men e pa fasil m soti. On mesaj pou tout Ayisyen ki ap ki ap eseye tante pase anba raje, anba pon pou yo antre Repiblik Dominikèn ou menm ki lòt bò a, on mesaj pou yo. Bon, mwen menm ki lòt bò a, e pa paske pa gen labou. Ou jwenn ti travay la se vre, men si moun nan ou pa legal, e paske lè w pa legal ou depanse, imajine w nèg la soti isit, li ka gen yon ti kabrit li vann li, pou li rantre Sendomeng l ap peye prèske 8000 pèso a 9000 pèso pou li rantre. Dèfwa l konn rive, si li pa jwenn yon bon moun ki resevwa l, l ap dòmi nan lari, oubyen l ap dòmi nan konstriksyon, li poko jwenn moun ki pou ba l travay. Ti kòb ou gen an rete pou fè biznis ak e jan sa te ka a, depi ou vann yon foun dlo ou gentan w ap fè ti kòb la kanmenm. Li ka difisil pou vann li men depi ou vann yon foun dlo ou gen yon ti kabrit ou vann li pou oblije ale men. Ou pa oblije ap detri lakay ou apre sa pou w ap janbe lòt bwa pou w ap detri sa ou genyen epi pou w ap vann li pou w ale lòt bwa pandansetan ou pral pase mizè pandansetan ou ilegal. Yon mesaj pou leta ayisyen ki pa janm di anyen. Bon mwen pou leta ayisyen m pa wè gen leta Ayiti. Si te pou jan n ap fonksyone lòt bò a la, paske imajine w si nou te gen yon moun ki te ka pale pou nou, yo pa t ap fè nou konsa. Se paske yo wè menm lè yo fè nou yon bagay, pa gen moun, ki moun k ap pale, pa gen moun k ap pale. Ou menm, Ayisyen, ou pa gen jistis, w ap pale pou gremesi w ap pale. Men n wè Dominiken kòmanse ap plenyen anpil de pwodui yo k ap gate. Non, Dominiken kòmanse ap plenyen paske imajine w, gen Dominiken, gen jounalis k ap di w, prezidan an pa pale de kòman lavi chè a. Lòt bò a gen lavi chè tou, paske tout bagay lòt bò a chè. Ou konprann, misye pa desann pri anyen. Imajine w ti liv lipstik ki te konn ap vann konbe 20 goud. Kounye a si w pa gen 30, 40 goud ou pa ka achte yon lipstik. Men. Lòt bò a, lavi a chè pou Dominiken. Dominiken ou konnen kòman yo ye. Nou se nwa nou ye, yo oblije maltrete nou jan nou ye, men lòt bò a gen lavi chè pou Dominiken. Yo di ke nan 4 jou, fwontyè a la fèmen, e yo pèdi omwen de 50 milyon de peso. Bon, y ap pèdi anpil, imajine w. Lè yo pèdi konsa tou, nou menm kote moun, sitou moun ki travay nan agrikilti yo, sitou ayisyen yo gen ti pwoblèm tou paske si agrikilti a li pa desann, yo pa vin vann la, yo oblije kanmenm, si w t ap mete yon semèn travay, w oblije mete 2 jou paske yo p ap ka voye yo vin vann, yo oblije rete gate nan pye. Yon mesaj avèk moun Wanament ki kanpe an zoblòd la. Bon, mwen nèg Wanament m ye tou, m sa se moun Wanament mwen ye, m pa pral okenn kote ankò, ou konprann. Bon, yo pa t nan kap vin chache m la, m rele la. Se moun Wanament mwen ye. Dakò, mèsi. Mèsi anpil. Dakò.